3 pou 5. Jodi a envite nou nan studio a se Dobodo, kibòdis, mayestwo Flèch, epi nou gen Tam Tam ki se tanbourinè e vokalis, misye fè background vocal tou andedan Flèch. Flèch se yon jèn fòmasyon mizikal ki fenk parèt, y ap jwe premye bal yo samdi swa andedan Hollywood Live avèk Zenglen. Ebyen rapidman medam e mesye, nou pral fè yon ti pale avèk mesye yo. Bodo, se yon plezi, welcome. Kijan w ye? Fè yon ti rale mikwo a oubyen avanse pi pre. Monchè Wilfried, m salye w epi m salye tout moun k ap swiv nou sou TuneIn Radio a epi sou entènèt la. Bodo, se yon plezi. Fanfan, Tam Tam. Bon, se yon gwo plezi pou mwen apremidi a, pou m nan Konpa Event. Dizon se nan kay la nou ye. M gen enpresyon tout moun ki byen enfòme de mizik ayisyèn an jeneral, le konpa, oblije enfòme. Pran randevou sa chak apremidi avèk Wilfried Konpa Event 3 pou 5. E Bodo, kòm maestro, nou gen lontan nou pa pale wi. M pa wè w menm non. M pa wè w. Nou gen lontan wi zanmi m. Men nou la, nou la. Nou t ap travay zanmi m. Nou t ap travay. N ap travay. N ap travay. Men kòman w ye menm? Kòman sante? Kòman tout bagay ye? Bon, ou ka gade m, ou ka wè se yon nèg, bon, m ap yon nèg k ap byen dòmi. M ap byen dòmi, m ap byen manje, k ap byen touche. Epi, ou konprann, k ap byen fè bagay yo tou. A zanmi m, a zanmi m. Pase si fè bagay pa ladann, gon bagay ki manke. Wi, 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 wi. Gon bagay ki manke. Fò nou jete bagay. Men w an plen fòm, kòman timoun, madanm, la familia? Tout moun anfòm, mèsi Bondye. Ou konprann, m just di. Chak jou m leve m just di Bondye mèsi. Pase tout moun nan pye w kounye a la. Manman w. Tout moun nan pye m zanmi m. Tout moun nan pye w. Tout moun nan pye m. Bon, ou ka wè sa tou. W ap viv yon lòt jan. Ou ka wè m yon lòt jan. Men gen moun ki sonje w. Wi, apa m tounen. M tounen wi zanmi m. Fanfan, Tam Tam. M toujou anvi poze w kesyon sa. Poukisa tam tam nan menm? Tam tam m konn se te lè w griye pistach ou pile l, yon bagay konsa yo te rele tam tam. E pouki tam tam nan kote l soti? E gen moun ki konn fè gwo konfizyon e de non tam tam nan. A savwa ke yo konnen te gen tam tam. An palan de chanteur la. Brunache, Steve Brunache, ki panse mwen se te yonn nan moun ki te nan fòmasyon sa a. Donk non Tam Tam nan sòti de la fòmasyon Feeling o Kap Ayisyen, paske te gen 2 Fanfan nan djaz sa a. Te gen Fanfan 7, epi te gen mwen menm k t ap jwe tanbou, pou diferansye de Fanfan. Ou konnen tanbou se tam tam, yo tou banm non Fanfan tam tam, epi lòt Fanfan, Fanfan 7. Konbyen tan w genyen depi w ap jwe tanbou? E, m ap jwe tanbou depi an 80, 89. Aprè 89? 89. Men tanbou a menm, èske se premye enstriman w oubyen se sèl enstriman ke w jwe? E, m se te yon chantè. Ou se te? Yon chantè. Se te yon chantè. Sa k fè w demisyone? A lepòk, m raple m tout vè lèzane 90, 80, jiska 94, m kwè te gen yon anbago sou Ayiti, a lepòk. Djaz ap jwe, dè peripesi tou sa, repetisyon, jwe bal san touche tou sa. Fatig, maladi, vire tounen. Donk fè ke m te oblije fè yon ti kanpe sou vokal lan. Epi, se te lavèy de studio pou n al anrejistre yon kanaval. Se te Jako. Jako k ap mikse. Jako son. Jako k t ap jwe tanbou lè sa. Bon, Jako t ap jwe tanbou. Bon, Jako vin malad. Jako fè tifo malarya. Jako pa ka monte Pòtoprens pou n al anrejistre. Mwen, m t ap chante. Sa vle di m chante ni kanaval la, ni tanbou a. Ok. Mesye bezwen tanbourinè pou jwe. Alepòk, tout djaz ki monte Pòtoprens pou al jwe kanaval, se te Arius ki pou jwe tanbou. M di mesye, m ap jwe tanbou a. Men m poko janm manyen tanbou yon fwa menm nan vi m. Men ki jan w fè konnen w? Bon, petèt pa ensten. Lè m di pa ensten, tout Ayisyen gen ritmik tanbou a nan yo. Petèt ou poko touche l. Ok. Bon, m jis monte Pòtoprens, mwen jwe, e moun k ap tande, m pa pèfèk tankou yon tanbourinè ki gen 4, 5 an k ap jwe, men moun k ap tande ap wè se yon tanbourinè k ap jwe. Ok. Depi lò, bon, m jis kenbe tanbou a jiska nojou. Èske se paske nivo chantè w pa t rive ki fè, paske tan, lè w chantè devan, yo di ke ou gen vizibilite, tout moun se ou. Bon, a lepòk. Men, sa k fè w al chwazi tanbou a? Èske se paske gen yon nivo ou potko rive nan chante a? C'est sûr, c'est sûr. Ok. On djaz ka fèk monte Ayiti, petèt jenerasyon pa w la pral twouve w nan menm tranp avè w. Pa paske ou pral jwenn yon nèg ki up epi ou menm ou anba. Men ou pral jwenn ke epòk lan yon djaz ki an pepinyè k ap monte, gen de ti lakin ou pral genyen, men se pa t rezon sa a sitou. Ok. Paske lè m te konpare mwen menm avèk nèg ki t ap chante alepòk yo, Ou te fè, ki, ban m de twa non alepòk, paske fò w bay referans. Pou n ka wè. Alepòk, te gen Sylvain Pluviose, ki te nan Kazak, lè sa a. E te genyen, bon, Samuel Ménard, Ti Sam dèfen, te nan Tropicana, ki nan Feeling tou. Alepòk, te gen Fred Lamour nan Kazak. Pa t vrèman gen gran diferans. Ok. Otan ke yo te aple m pou n al nan Kazak nan plas Sylvain, la Sylvain ap pati. Ok. Sa vle di, se pa paske m te mal. Ou konprann? Ok, ok. Petèt rezon maladi, m te oblije al nan tanbou, al pou m retounen bak nan vokal, epi m jis chwazi kenbe tanbou nèt. Ok, men depi lè sa a tou, èske ou vin devlope yon love, yon lanmou pou tanbou a, ki fè ou di, bon, la, se mwen li ye? Wi, paske m gen de atou ke m te ka chwazi, m di, bon, m ap kontinye kenbe vokal lan, swa m ap ekri, m ekri mizik, m fè moun chante. M nan djaz ke m te gen posiblite pou m te ka chante, m jis chwazi kenbe tanbou a. Gen moun ki pral di, bon, tanbou, e, bon, m pa pral fè yon laj istwa de tanbou, men sèl bagay m ka di, tanbou se yon bagay ayisyen. Se yon bagay ayisyen, se yon bagay ki nan nanm nou, ke m chwazi gen yon love pou tanbou a. Ok. E m renmen l, m renmen l, e m toujou fè des efforts pou ke, pou m pa number one, men lè y ap pale de tanbou, fò w ka di. Poukisa w pa ta renmen number one? Bon, m renmen ap batay pou m nimewo 1. Non, mwen m di w ke, pa paske m number one, e pa paske m pa ta renmen number one, m di w pa paske m number one, men m toujou tyen a ce que lè y ap pale de tanbou, fò w ka site non. De twa, rapidman, pale nou de pasaj mizikal ou, kisa w fè deja, nan ki djaz ou pase, ki ta pral bay jodi a pou nan Flèch, si w nan Flèch, gon eksperyans pase djaz sa yo pa pran mizisyen ki pa konn jwe deja, kisa w fè deja nan biz la ki kalifye w kòm yon tanbourinè pou fòmasyon mizikal sa? Ok, debi mwen se te Loray Music Machine o Kap Ayisyen. Ok. Alepòk se te Loray, Lakòl, Kazak, alepòk. Listwa vin mennen nou al nan Feeling, Loray vin kraze n al nan Feeling. Alepòk Ali fenk kite Feeling, li pati. De Feeling, nou kite Feeling n al fè, refè Exit avèk Deli François. De Exit, Exit vin kraze, m al fè pwòp fòmasyon mizikal mwen ki rele Spark. Ok. Mwen menm avèk Tidou, yon batè, se li ki te maestro. Aprè Spark, n al rejwenn Gamax avèk Nathan. De Gamax, nou vin nan Septentrional, nou fè 6 an nan Septen. Ok. De 2004 a 2011, de 2004 a 2010. E aprè Septen, nou te gentan fè yon 3 mwa nan Bèl Jazz, avèk Raph Menelas. Premye Bèl Jazz la oubyen dezyèm nan? Dezyèm Bèl Jazz la, avèk Raph Menelas. Epi, aprè, nou te fè yon 2 semèn tou nan Harmonik. E alepòk, bagay yo pa t vrèman oke, repetisyon, bal poko ka pran. Bon, nou fè yon kanpe. Epi aprè, nou te kenbe pandan yon 2 mwa avèk Nu Look, an absans de Alex Nozil. Aprè, bon, nou retounen bak, n al travay, nou fè yon ti kanpe sou mizik la, n al travay. Paske se priyorite a. Ok. Se sa priyorite a. Bon, aprè, nou jwenn Fanfan Epav, nou refòme la fòmasyon ki rele Lògèn. De Lògèn, Lògèn vin bay sa ki rele Flèch la. Oh, Lògèn ki bay Flèch? Egzakteman, lè w jwenn mwen menm, ou jwenn Bodo. Lè w jwenn mwen, ou jwenn Bodo. Gade yon breaking news. Ah, se koudeta nou ba Fanfan epi. Non, se pa koudeta. Vle di gen de istwa nan lavi a, gen de bagay ki pase. Ok. Petèt ou menm ou ka pa ka eksplike sa k pase a. Sèl bagay, Lògèn vin devni Flèch. Men èske sa vle di Fanfan k pa bon sa kè nou tout nou kouri kite l? Non, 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 non. Kisa k Fanfan, pou ki rezon w kite Lògèn ou menm? Fanfan, se pa paske Lògèn se yon djaz tankou m te ka di w ki t ap bat pou l pwodui tèt pa l. Pa mwayen pa l. Dizon mwayen Fanfan, mwayen Kadyal, mwayen Fanfan, mwen menm tou. Ke bagay yo pa fasil. Dèfwa nou fon kanpe, dèfwa nou reprann, dèfwa nou kanpe, dèfwa nou reprann. Men Fanfan rete youn nan nèg ki gen anpil merit, youn nan nèg ki sakrifye l anpil. Li sakrifye dèfwa fwaye l pou mizik. Li sakrifye lajan l tou. Li konn fè sa k rele dekouvri Sen Pyè pou kouvri Sen Pòl. Of course. Sa vle di se yon nèg ki gen anpil merit. Men petèt chans lan poko souri pou li, pou l ta gen yon djaz k ap mache. Ok. So, nou, ou deside pou di, bon, m pap pase mizè avè w ankò, bon, m al jwenn Flèch, nou fè yon lòt bagay. Non, listwa se pa sa l te ye. Sa l te ye, se te yon fèt ki t ap fèt lakay mwen. Yon fèt, yon paradi t ap fèt lakay la. Epi, men, Lògèn te gen pou l te jwe nan fèt la. Ok. Lògèn vin gen ti pwoblèm, nou still tyen aske band nan jwe nan fèt la. Bon, Bodo lè sa, Bodo te nan Disip, menm pandan, m ka di kèlke jou avan fèt lan, te dwa nou kòb pou Bodo. Bodo vin jwe fèt la pou nou. Pandan fèt la ap jwe, mwen menm ak Kadial, m rele Bodo akote, m di maestro, ann fè djaz la tout bon non. Valè moun ki kontan de fason n jwe la, ann tou fè l. Kadial di, bon, pozitif. Bodo di, bon, m pa t ap fè bagay, bagay konsa. Se yon bagay m te prèske kanpe, m te fè yon lòt bagay, men kòm se zanmi m nou ye, nou byen lontan, nou fè eksperyans lontan, bon, ann try. Epi se sa ki pral. Se sa ki ba nesans a Flèch. A Flèch. Wi, rapidman, Fanfan, ou rezime tout bagay pou nou. M panse ki reyèlman enpòtan. Men, ou fè plizyè eksperyans deja ki pa mache. E sa k fè w panse sa a pral mache? Se paske se zanmi k fè l. Ok, zanmi. Yeah. Ok. Lè zanmi fè yon bagay, e gen sa k rele tolerans. M pa pral di m p ap jwe avèk entèl paske entèl fè tèl bagay ki pa bon. Ok. E m pa pral di tou ke tèl kòb fèt, swa m pran l oubyen Bodo pran l, djaz ap kraze. Moun p ap menm konnen m ap rele Bodo akote m di a, sa pa dwe fèt non. Nou pral fè kòb djaz la wi. Se konsa, lè moun zanmi se konsa w fè djaz. Sa vle di, dèfwa tou, ou konn anvi pran yon desizyon, men m di m pa ka fè Bodo sa, m pa ka fè Kadial sa. Se sa k fè gen de djaz ki kenbe. Se tout fòs Harmonik. Mesye yo te byen. Friendship. Yes, se tout fòs Harmonik. Sa vle di lè nèg yo byen desizyon, lè pou youn pran desizyon, fò tout ta ka pran desizyon. Li pa fasil. Ben Benel te nan login deja, ou te la lepòk sa, li te sove kite nou. Poukisa ou menm ou pa pran lòt chans avè l kòm chantè, paske li te kite deja nan login? E fò m di w byen ke Bodo lè l fini pa fon ti kanpe sou login al nan Disip, li fè l sou dizyèm fwa, dizyèm òf lan. Sa vle di chak fwa li jwenn òf la, li jwenn òf la e li pa fè l, finalman li fini pa fè l. E lè l fè l lan, se te okazyon opòtin, moman opòten, li fè l. Pa gen moun ki ka di l paske djaz p ap mache, djaz p ap jwe, djaz ofri. Gen bil pou peye? Se yon lòt bagay, se yon lòt bagay li fè l. Se menm jan mwen menm, sa k fè w ap wè se mwen menm, Kadial Fanfan ki te plis rete nan login, se paske nou pa t vrèman fokis sou, se pa mizik li te ye. Li te travay, epi mizik apre. Mizik apre, part time. Sa vle di, mwen menm, Ben Benel, Kadial, Fanfan Epav, Fanfan Epav, Bodo te gentan, m ka di lanse avan nou. Zenglen, Favònay, Disip, sa vle di li gen twòp demann. Bodo te gentan ap viv de mizik tou. Ap viv de mizik, sa vle di Bodo pa gen chwa pou l ta ka rete. Aprè yon, de, twa, kat, senk, plizyè demann li oblije, li oblije, li oblije give up. E sitou yo te ba l gwo kòb alepòk. Se sa m ap fè w konprann. Sa vle di aprè yon, de, twa, kat, li pa ka reziste e djaz p ap mache vre. E lè djaz ap ba w lajan kach, y ap konte l nan figi w. Djaz yo gon jan yo file w. Men kanmenm, nou lage Flèch, men ki objektif ou? Ou menm pèsonèlman, antanke tanbourinè, antanke manm fondatè Flèch, kisa w ta anvi akonpli avèk fòmasyon mizikal sa? Bon, se rèv tout mizisyen. Bon, ban m kite maestro a reponn. Non, sa se ou, sa se ou zanmi m. Se ou l ye nan moman la. E ou l ye nan moman la. Sètadi maestro a gen rèv pa l, ou gen rèv pa w, ou menm sa w ta vle pou santi ke Flèch fè siksè. Rèv mwen an byen defini. Byen defini nan sans ke si aprè tout eksperyans sa yo ke m pa chwazi al nan benn. Gen de moun k al nan benn, yo pa pou nan benn paske benn nan pral rapòte yo kòb. Jis pou jere sipèsta. M pa t chwazi jere sipèsta pandan tout vid sa yo a. Yo di kamera friz. M jis te chwazi travay, fè mizik lakay mwen. M vin jwenn afè pa m, Flèch se afè pa m. Sa vle di se mwen menm ki kreye Flèch. Sa vle di se si ke m pral gen des objectifs avèk Flèch, des visions ki sipoze atenn avèk des moyens, sipò mwen menm, Bodo, Kadial, Ben Benel, bon e tout lòt mizisyen ki avè nou, an palan de Djin, an palan de Makiki, bon tout, dizon. Ou pa di Makiki, Makiki di m se Gigè l ye, pa site l. N a pale de sa aprè, paske istwa Makiki a se yon gwo istwa l ye, se vre Makiki gon benn. Ou se youn nan pi gwo plato pou pale de dosye Makiki a. Non, non, non. W ap rive sou mwen. N ap rive sou li aprè, paske, dizon, nan Flèch nou fòme yon friendship. Ok, friendship. Se si ke moun nan ka vin nan Flèch jodi a, Li ka gen yon enpresyon, aprè 2, 3 semèn li gen yon lòt enpresyon. Paske nou fè l, nou fè l vrèman friendly. Jan n fè l la. Sa pa anpeche ke Makiki ka toujou nan djaz li wi, se pa sa nou vle di non. Men Makiki retwouve l. Ok, gon fratènite antre nou ki fè gon redevans. Pase sou bagay Makiki. Bon, se trè trè byen. E rapidman, nou genyen 2 maestro. Bodo sa fè yon bon ti tan ke depi ke nou pa pale. E ou retounen avèk Flèch. Mwen menm, e ou se yon zanmi ke nou pale souvan. E ou te di m, ou sanse pran brek. Ou sanse pran brek, men kounya la nou wè ou retounen, e retou sa, sa k pouse w fè l, paske ou t ap travay, ou di bon fanmi anfòm, timoun anfòm, madanm anfòm, retou nan mizik sa, sa k pouse l? Monchè Wilfrid, apre revokasyon m nan Disip. Revokasyon menm? Wi bon, ou konn bagay yo, e revoke yo te revoke m. Ou konnen, no matter what, Disip se djaz mwen, se djaz ke m renmen. E yo ta rive revoke m ladan jiska prezan m pa konn pou ki rezon. E m te fè yon lòt chwa, m te al travay. M leve chak jou 5 è di maten maestro. M al travay, menm entèvyou w ap rele m pou entèvyou, m pa gen tan pou sa paske m ap frape. Paske lè w gen yon fanmi, m gon m gon grenn pitit ke m renmen anpil. So, m pa gen chwa, ou konprann? M pa gen chwa paske mwen menm m ka pran tout frap yo paske M tèlman renmen pitit mwen maestro pito se mwen ki pran frap yo e li menm li pa pran yo ou konprann so men m t abandone paske twòp desepsyon twòp imilyasyon nan ti biznis sa ki pa anpil epi nou tout ap goumen yonn ak lòt ou konprann men m vin gade lè m fè yon kalkil m gen kadyal kadyal se yon non nèg k ap fè move san avè m chak jou bodo non ou pa ka abandone ou pa ka fè sa e m al jwe yon fèt lakay Fanfan. Ou wè Fanfan sou di se li ki fè djaz la, manti wi. E madanm Fanfan ki fè djaz la. Oh, li ki t ap fè fèt la, li ki t ap fete. Se li ki t ap fè fèt la epi l di bon, fò fèt la fèt. Fò djaz la fèt. Ou konprann so, Kadyal fòse m, li di m tande fò n fè l. Lè m gade m, mwen m pa ka abandone vre. Paske twa ka bagay m fè nan lavi m, se avèk mizik. Ou konprann? E manman m, madanm, pitit, tout moun isi, gras a kisa? Mizik. Gras a mizik, yes. Ou konprann? So, e leve 5 è di maten pou al travay, se bèl bagay. Men nou gon talan Bondye gentan ba nou. Ou konprann? Kisa se mizik? Èske m ka fè kòb avè l? Wi. M pwofite l. Ou pwofite l. M di bon, ok, Kadyal, ban m fè l. N ap fè l. Apre yon fèt nou te vin jwenn, m di n ap fè l. M konprann? E so, m tounen nan biznis lan menn. Paske biznis lan, m konnen biznis lan bezwen m. Biznis lan bezwen m. Men si biznis lan bezwen w konsa, poukisa w pa retounen nan Disip? Disip? Oh, jiska Disip te mete m deyò, jiska prezan m pa konn pou ki pou mwen tounen nan Disip. Maestro, yon fanm ke m renmen epi di m yon bon maten li kite m, kisa w vle m fè? Non, ou ka mande padon. Pa mande padon. Men pou mande padon. Men pou mande padon pou yon bagay ke w konnen ke w fè. Men jiska prezan m pa konn sa m fè a. Ou ka pote yon po flè, gen bagay ou ka fè. Non, monchè. Pa gen pote po flè, maestro. Jiska prezan m pa gen pou m di djaz cheri m nan sorry paske jiska prezan m pa konn sa m fè l. Se yon bon maten manadjè a rele m li di m li pa bezwen sèvis mwen ankò. Nan moman ke m te ba l tout kò m, tout am mwen pou djaz la so m pa gen pou m di sorry ankò. E epi tou m pa vle nan entèvyou a nou vrèman etènize nou sou Disip ak tout respè ke m gen pou Disip e jiska prezan si m ka egziste kòm Bodo Disip fè pati, fò m di mèsi a Patrick Fab, Gazzman Couleur ki fè m, m pa ka di ki fè m egziste paske m te egziste avan sa. Men ki te ban m platfòm. Ou konprann, ki te ban m yon platfòm pou m te egziste paske no matter what, whatever sa k pase, m konnen kibòdis Gazzman nan rele Aly Larivière e Bodo. Pa gen manti nan sa. Ou fin pale. Avèk tout respè ke m gen tout lòt pou tout lòt kibòdis ki pase nan Disip. Flèch, kote w jwenn non sa a, Bodo? Maestro e mwen ki vin ak e mwen ki vin avèk Ki jan w dechifre l, ki ki èske l gon sinifikasyon byen detèmine? Flèch jan l ekri a se ti moso vyann, ti moso. Men flèch nou vle pale a se vrèman flèch la avèk miltidireksyonèl. Ok. Ou konprann paske e Etchanmay la nou pa di se nou ki pral geri l, nou ki pral ranje tout bagay yo. Men at least nou just ap mande gras pou HMI la. Gras pou icon yo. Ou konprann sa m ap di w? Se yonn nan rezon. Jounen jodi a pou yon moun pa respekte Richie, pou yon moun pa respekte Arly, pou yon moun pa respekte Gazzman, Maestro, come on man, gras! Paske jiskaprezan, si jodi a nou k ap fè Flèch, nèg sa yo kenbe konpa dirèk la, paske konpa dirèk la tonbe nan men nou. Ou konprann? Lòt stil, nèg yo ap mele bagay yo, y ap fè lòt bagay, menm ke m fè mizik konsa tou, men m pa ka inyore son konpa dirèk la, nou pa ka kite l mouri. Men si nou pa ka kite l mouri, fò nou panse a Cubano, fò nou panse a Shedly Abraham, fò nou panse a Richie, fò nou panse a Richie, fò nou panse a Gazzman Couleur. Ou konprann sa m ap di w la? So, ann di gras pou konpa dirèk la, respè pou moun sa yo. Èske Flash se yon djaz konpa dirèk, Flash se yon djaz gouyad, Flash se yon djaz lajenès? Ki direksyon mizikal l ap pran? Flash se yon, sa fè m di w Flash la milti direksyonèl. Ok. Meaning? Vwala, ki vle nou nan tout platfòm. Jan w vire. Selon jan moun yo ye anndan an, moun nou wè anndan, se fòm sa n ap pran. Tou depan de jan aspè an ye. Se fòm sa n ap pran. Ok. Ou ka wè sa nan 3 mizik. M wè 3 mizik diferan, m wè 5 mèt 50, Vwala. nou wè Freaky Birthday, nou wè Plan B. Rapidman pou n antre nan mizik yo Bodo, yon mizik tankou 5 mèt 50, poukisa ou te fè chwa kòm mayestwo pou fè Ben Benel chante l, pandansetan ou gen 2 chantè Kadial ke nou gentan abitye avè l nan yon stil pike devan bagay sa yo, nou gen Ben ki plis konpa RnB, ki plis melo, poukisa w fè tranzisyon sa, w fè chanjman sa, pandansetan ou gen 2 chantè ki sanse gentan defini nan je piblik la? Ebyen, anpil fwa se nan panse nou ke chantè yo defini, pandan ke yo miltidireksyonèl. Yo ka fè plizyè bagay an menm tan. Anpil moun ta pral wè Kadial kòm yon chantè konpa dirèk. Wi, li chantè konpa dirèk. Li chantè love tou. Men Ben chantè ni love ni konpa dirèk tou. On bann moun ta pral imajine ke m pral fè 5 mèt 50, epi se Kadial ki ta pral chante, epi m switch yo. Ok. M switch Kadial nan plan B, epi m switch Ben nan konpa dirèk, paske Ben ka fè tou lè 2, Kadial ka fè tou lè 2. Paske m pa vle nèg yo limite nan sa yo ka fè. Ok. Se menm jan tankou mwen menm. Anpil moun konnen, ah, Bodo konpa dirèk, m te nan Disip, yon djaz ou move konsa. Men avan sa, m t ap jwe nan Djakito. Djakito se yon djaz konpa love li te ye. So, m pran fòm. What, kote w ye a? Kote m ye a. E m vle tout djaz la konsa. Ok. Ou ka ou vini nan yon bal epi ou wè m ap jwe love nèt. M relax. Men ou ka wè dan sere tou, ou vin nan yon bal epi dan sere. Ok. Men kijan feedback la ye pou nou? Jiskaprezan, trè pozitif. Trè pozitif e m ap pwofite pou m di mèsi a Jean Claude Vaval ki te al avè nou an Ayiti. Monchè, m pa ka ba w manti menn. M pa konn wè bagay konsa. M nan djaz deja, m ap prale Ayiti tout tan. Men m pa konn wè medya. M pa konn wè moun sa yo. Bon love. Ou konprann? So, Jean Claude Vaval fè yon bèl pakou avè nou. Epi m ap di mèsi a Yvener Léon tou, se moun ki kanpe dèyè djaz la, k ap bakòp djaz la, ki te pèmèt nou, paske maestro, m fè tout tan m ap pral Ayiti, lè m jwenn chans pou mwen m ap fè dòmi leve El Rancho, bon, so, ou konnen. Pa ri, wi. Pa poze m kesyon sou sa non. Pa poze m kesyon non. El di ke se te yon premye eksperyans, w ap byen dòmi El Rancho, w ap byen manje, w ap byen leve, le maten toune medyatik, machin a dispozisyon, yon lòt trètman. Maestro. Ou poko janm jwenn trètman sa depi w ap desann Ayiti. M poko jwenn bagay konsa, bon, m poko, premye fwa ke m ap viv epi m gen sekirite, m ap dòmi epi m gen sekirite deyò a. Jean Claude Vaval maestro. On lòt feeling wi. Yvener Léon. M ap dòmi epi m gen sekirite deyò a. Bon, gen moun ki temwen paske m te jwenn a Monique nan otèl la tou. Ok. E so. S on bèl eksperyans. S on bèl eksperyans. Ok. Men kanmenm, djaz sa a, èske Bodo Maestro, Bodo chantè, pase m wè nan Freaky Birthday Bodo ap chante, ki wòl ou nan djaz sa? Wòl mwen maestro se maestro djaz la, men m panse ke m gen anpil lòt talan ke moun pa konnen. Ok. E m pa yon moun ki vrèman abitye pale de mwen, ou konprann? Tankou nan pwodiksyon, anpil moun konnen, ah, m fè tout tan sa nan Disip, Disip pa janm itilize m, sa vle di Bodo se pa yon nèg ki konn sikwenn, se pa yon nèg ki konn aranje mizik. Jounen jodi a fò m fè tout pèp la konnen ke m abitye travay pou Tropicana d'Haiti. Sequence and aranje. Sequence, aranje, mikse tout bagay. Ok. Ou konprann? Tropicana d'Haïti jodi ap vini nan platfòm ou an, l ap di w li rekonèt Bodo, li konn moun sa. Se mwen menm ki fè mizisyen Tropicana pa monte Pòtoprens ankò al anrejistre mizik nan Audiotech. Ou konprann? Se mwen menm ki fè tout mizisyen Tropicana antre nan studio yo menm yo ki jwe afè yo lakay yo. Epi lakay yo, paske m te fè yon studio anwo tèt night club Tropicana a pou Tropicana. Tropic, gon dènye bal Disip m te miss, se paske m pa t gen chwa. Tropicana di m tande non m bezwen Ayiti demen. M abite Okap Ayisyen, m gen kay mwen. Epi Tropicana envite m vin Ayiti, epi yo lwe otèl pou mwen. Yo ban m frè chak jou, epi m gen machin ki pou vin chèche m chak jou, jis pou m al nan kanaval avè yo. Waw. Se di ke ou gen kredi pwodiksyon, ou gen kredi sa a, ke moun pa konnen depi lontan. M gen kredi ke moun pa konnen depi lontan. But m pa yon moun k ap voye monte. M just, ou konprann? That's it. Men si w gen kredi sa a, Bodo, Ou te nan youn nan pi bèl platfòm ki te genyen. Nan epòk ou te nan Disip, Disip se te, fò n toujou fè yon ti referans avè l. Men kanmenm, poukisa nou pa t jwenn yon pwodiksyon Bodo, nou pa t jwenn yon aranjman, yon bagay andedan platfòm kote a ki ta pral pèmèt ke jodi a, se pa jodi a nou pral dekouvri ke Bodo ka fè dis, Bodo ka fè dat. Poukisa nou pa t jwenn bagay sa yo? Sa k fè nou pa t jwenn li? Paske yo pa t pèmèt mwen. Men m te oze. M te oze paske m sonje. M gen mizik ke m fè pou Disip deja. Avan m rive sou Gazzman, m pase pa tout mizisyen yo, tout mizisyen yo apwouve. Epi lè m voye l ba Gazzman, Gazzman pa apwouve. Paske depi li pa pran l, li pa apwouve. Ok. Ou konprann? So, Men w te fè tantativ la? Men m fè tantativ la, m fè tantativ la. Sa ka rive. Ou konprann? Sa ka rive. Men w te voye plizyè oubyen yon grenn? Si w te voye yon grenn, li gen dwa di m pa sa, m pa rive sa. Non, m te voye yon grenn ke avan m te voye grenn nan m te, sa fè 2 m kwè m kwè m voye, so youn nan yo pa apwouve. Ou pa t voye menm. M te voye. Si w voye yon grenn, 2 grenn. Bon, m te voye 2. Fò w ta voye yon 12 mizik bay pou l chwazi. Kòman 12 la maestro? Bodo. Si w ap, si yon moun ap travay sou yon album, w ap voye yon pil bagay ba li, li menm nan sa l tande yo, l ap chwazi. Si nèg la deja gen kote l ap travay, l ap mache pran ti bagay nan chak ti katye, nan chak ti bese, bese leve kote li jwenn maestro. Mwen, pou m, pou l pa santi ke m pa vo anyen, m ofri. Ok. Si w pa pran, w pa pran. Men jiska prezan moun, album Pran Sans Tropicana èske l pat mache? M te yon moun ki te nan kwizin nan maestro. Ok. Ou pa konprann non. M te yon moun, Gazzman se moun kite mwen ke m kite yon grenn bal enpi mwen m al fè wout mwen al jwenn Tropicana Haiti. M miss yon bal disip pou m jis m al nan Tropicana. Yeah. Paske moun sa yo, m pa ka ba w manti, se moun ki respekte moun. E epòk m kite isit m ap viv Ayiti, mwen se yon moun k ap viv de Tropicana ki ban m yon chèk chak lendi. Ok. Chak lendi, pitit mwen grandi sou lajan mizik, sou lajan Tropicana. Chak lendi. Men kanmenm andedan Flèch pwodiksyon sa yo, ann pale de 5 mèt 50, ki moun ki travay, èske se ou menm ki pwodui, ki travay li, sequence, aranje, e ekri ou, ou Non, mizik sa son mizik ke mwen menm ki fè tout aranjman mizikal la, ki sequence, men se nan menm epòk ke m t ap travay paske m ap New album Blaze la m ap jwe ladan l, m gen 2 bagay ladan l. Ok, Blaze Michel. Ke m travay avè l, epi m di what, non telefòn pou yon nèg ap travay avè m konsa, nèg sa fò m itilize l. M di Blaze, si m ba w sa an retou fò w ban m sa. Ok, nou fè yon echanj de sèvis. Nou fè yon echanj. Epi Blaze di a monchè, e pitit gason m ou ye maestro. Maestro man, se yonn nan gwo bagay ke m reyalize nan vi m. M ap travay avèk Blaze nan telefòn man. E Blaze ki fè tèks la. Se Blaze ki fè melodi. Ok. Melodi, se mwen menm ki fè sequence yo, mwen ki fè aranjman yo. Men se Blaze ki fè tout travay sa. Epi nou gen Valery Lezein tou. Valery Lezein, ou konnen lè w rive nan studio lakay li, li p ap pran tout bagay nan men w. Non, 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 fò l fre dwèt kanmenm. Woy! Valery Lezein p ap pran bagay nan men w. Fò l fre dwèt kanmenm. Tande, hey, engredyen, ranje sa, ranje sa, engredyen, fò w fè sa, fò w fè sa, fè sa. So, m te kontan travay avèk ekip sa. Ou konprann? Jounen jodi a, fò m di mèsi a Blaise Michel e Valery Lezein, e paske reyalizasyon yo pa vrèman sèlman nou menm. Paske fò nou aprann bay kredi a moun ki merite. Trè trè byen. Ou konprann? Nou gen mizik Freaky Birthday. Se ou menm? 100% pa gen manti nan sa. Poukisa w te chwazi chante mizik sa a? Monchè, e m gen Fanfan Epav. Fanfan Epav se yonn nan nèg ki kwè nan talan m depi lontan. E Fanfan Epav avèk Evens yon kouzen m ki mete m, ki te mete m nan Disip. Mwen se moun ki toujou, a m pa janm renmen sa m fè. Men Fanfan Enpav se yonn nan nèg ki toujou ap fè diskisyon. Mayestwo fè sa. E se yonn nan nèg pou m di mèsi, se premye nèg ki pèmèt mwen pa bò isi, di m fò m pwodui. Ok. Albòm Login nan se mwen ki pwodui tout li. Fanfan Enpav pa t vle lòt moun fè l. Li di w ka fè l, fè l. Li kwè nan ou. Se yonn nan moun ki menm di m, ah, tankou m te fè You Not Doing Fine avèk Kardial, Fanfan Enpav di m p ap ba moun mikse non. Met gason sou ou, mikse l. Se yon nèg ki toujou ap ede w pou fè tèl bagay, fè tèl bagay, fè tèl bagay. Li ba m opòtinite a. Ou konprann? So, lè m fè Freaky Birthday, m panse a, m panse a Fanfan Enpav anpil. M di, misye te toujou di m ka fè l, fè l. Kardial tou se yon nèg ki toujou ap pouse m. M di, ban m fè l, m ap fè l. M chante l, m voye scratch la ba nèg yo, m di. Men èske ide a se te pou chante oubyen se te pou, oubyen mizik, èske mizik la te la avan Flèch oubyen se yon bagay ki fèt pou Flèch? Pou Flèch li fè l, men pandan m fè l la m te panse a Ben. Paske ou konnen Ben se yon nèg ki gon ti jan siwo. Epi nèg yo di, Ben di m gen mizik mwen deja, Demelo Maestro, m pa avè w la, ou pou kò w. M di ebyen si m pou kò m mesye m ka fè l. Paske mizik yo m fè scratch yo, m ba nèg yo chante yo, men se mwen ki fè scratch yo. But nèg yo toujou renmen jan m fè scratch yo. M se yonn nan rezon ke m pa pral abandone kibòd mwen pou m konnen se yon chantè m ye. Mwen se yon nèg, lè nèg yo fin chante, yo ka ban m fè yon ti kou, m ap fè yon ti kou pou m degaje m, m pa pral twò ouvè kò m. Pou m abandone kibòd mwen, pou m pa ka plen dèyè moun. Ou konprann sa m ap di w la? Just, si nèg yo ban m fè yon ti kou, m ap fè yon ti kou. Vle di samdi w ap chante? Nòmalman, kòman m fè pa chante a? Bon e djaz mwen fè. Ou sa w ap di la Wilfrid? Non m pa konn, m poze, fò m poze kesyon pou nou. Granmoun sou ou non. Bon m gen djaz mwen pou m pa chante. Kòman m fè pa chante a? Se di ke samdi swa, Hollywood Live, Bodo chantè. Fè l pou ou konsa. Men èske w pa gen enkyetid Bodo? Chante nan studio se yonn. M pa gen enkyetid. Chante live se yon lòt. Paske, w wè si yon kibòdis pa chante live byen? E li k pa vle. Non m pa dakò. Paske non. Pa dakò Bodo. Tande, tande. Pa gen moun ki pa ta vle chante pou li se li k pa. Ban m esplike w. Ou wè si yon kibòdis ap chante live li pa chante byen, li mechan. Ok, kounye a la m ap konprann. Premyèman, fò w chante nan ki ke w alèz, ke w ka chante. Sa vle di si w fè yon ti nòt ki wo, li p ap deranje w. Si w fè yon ti nòt ki ba tou, li p ap deranje w. Si nan studio a w al chèche bagay ki pou tiye w enpi lè w nan live ou pa ka delivre sa se zafè k regade w. Mwen menm m chante ti mizik mwen kote m ka chante l. M pa yon chantè, se yon kibòdis ke m ye. Ou konprann? Men kon 4 mare 3 yo di m chante m ap chante. M ap chante, w ap degaje w. That's it. Se pou sa m chwazi ki ke m alèz ladan l. Ok. Ou konprann? Men w pa panse ap gen detone, ap gen bagay sa yo, vwa pèdi. Pase resamman la. Ya degaje yo. Ok. Ya degaje yo. Paske si w ap fè yon mizik, yon pwofesyonèl ou ye, w ap fè yon mizik, fò w panse a live la. Se konsa m fè mizik mwen. Ok, sa vle di ke ou menm ou te gentan panse a live la menm avan mizik la soti. That's it. That's it. Se yonn nan rezon ki fè menm chantè ke m fè mizik pou yo a. Se yonn nan rezon m ap, jodi a m ap bat yon gwo bravo pou Djakout. Djakout pa janm dekouraje pou Pouchon. Pouchon. Paske y ale nan range Pouchon. Si Pouchon anba gwòg li fè gawòl li se zafè k regade l. Ou konprann? Men fò w konnen si w gon chantè nan ki range ke l chante. Yon gwo respè pou maestro Richie nan sans sa. Ok. Sa vle di ke samdi nou pap gen pwoblèm pou n jwenn ou menm ki pral chante. Pa gen manti sa. Tan, sèl si nou pa gen tan. Sèl si nou pa gen tan. Men kanmenm, nou gen andeyò de Friki, nou gen Plan B. Pale m de tèks la. Plan B, m pa konn anyen de mizik sa, se yon mizik ki vin sou mwen, Kardial rele m yon bon maten, li di maestro m gen yon bagay la wi, djaz la poko fèt tou non, tout sa w tande m la. E ou m ta renmen fè l pou ou, ou konnen gen yon mòd cheri. E ou m ta renmen fè l pou mwen cheri. M di oh, men pa gen danje. Se lè l vini lakay mwen, li di n ap tou fè l. M panse ke misye gen yon patnè yo rele Montana, epi lòt patnè a m pa sonje non l, ki te travay tèks la, men ide a se Gazzman. Men m di Gazzman, oh mezanmi, m sonje cheri m nan! M sonje cheri m nan! Kardial. Ok. Ou konprann? E Kardial vin avèk ide a. Epi, m di, ah, m renmen ide sa w fè a wi. Men, tantou, mwen ba w lanmou, mwen ba w afeksyon, ou inyore l. Se, sa e mwen menm ki vin avèk pati sa yo, ki ekri pati sa yo e nan mizik la. Pati dèyè a, tout pati dèyè a e mwen menm. Epi sequence sa, aranjman yo se mwen menm. Ok. Sa vle di ke mizik la se ou menm aranje tout bagay nèt epi Kardial vin ajoute. Bèl bagay. E 3 bèl mizik. Nou lage, poukisa n lage 3, nou pat lage 2, nou pat lage yonn? Poukisa? Why 3? Pouki 3? Paske nou vle fè yon divèsite kote ke nou parèt avèk orijinalite nou, wè m toujou ap di w flèch la milti direksyonèl. Pou n moutre ke nou nan love la, nou nan trap la, epi nou nan konpa dirèk la tou. Se sa lide. Se ke nou lage 3 bagay diferan, kòm nou tou le 3 e 3, nou degaje nou. E de chantè. Men kanmenm, demen samdi a, andedan Hollywood Live, grand sòti djaz la, mwen menm, atant mwen wo, paske m konnen djaz la gen eksperyans. Sèvitè a pa vle sèvi non. Sèvitè a pa vle, sèvitè a pa vle sèvi. Li pa vle sèvi non. Men, Li ka revoke pou sa. Djaz la poko soti men n ap pèd yon moun wi. N ap pèd. Djaz la poko soti n ap pèd yon moun wi. Li pa swiv prensip. Maestro, lè yon misye sou stage a, fè yo mute tanbou misye a. Wi, non, sa fè tan. Sa fè tan. E samdi, n ap soti, yon gran soti, yon djaz vle di anpil. An tèm de kijan djaz la prezante l, kisa yo pote nan djakout yo, se sa ki pral ki pral fè nou detèmine èske djaz la gen plas li vre. Pase souvan anpil djaz fèt, men apre premye soti a ou wè la a, tan pèdi, gaspiye tan. E èske nou pa pral fè pati de statistik sa a kote nou pral di wè la a, nou bay poze a sou sa pase gon lòt bagay, kisa ke nou pral bay ki fè mwen menm ki nan medya, ki fè fanatik k ap fè deplasman, yo pral di wè mesye sa yo, yo gen plas yo, ann ba yo chans yo. Fanfan. Gen plizyè bagay ki ka fè yon djaz pran plas nan HMI lan. E ou pral jwenn yon ta de djaz k ap jwe konpa, ou pral jwenn djaz ki sanble avèk djaz, ou pral jwenn djaz ki gen menm stil avèk djaz, men gen yon grenn bagay. Fè sa w ap fè a byen, pote yon lòt bagay ke djaz pa pote. Ok. Fè yon lòt bagay. Se pa kite mizik lan, swa al fè komedi lòt bagay non. Jwe konpa a, mete divèsite ladan, fè de bagay ke lòt djaz swa pa imajine fè. Ok. Epi w ap jwenn piblik pa w la. W ap jwenn piblik pa w la. W ap jwenn pwòp plas ou a. E Maestro Bodo, kòm se ou ki maestro, yon lòt bagay ki enpòtan, e playlist djaz la, paske djaz la poko gen albòm, pou ki rezon nou soti djaz la san ke djaz la pa gen yon albòm, e se jis a 3 mizik, poukisa nou pat ret tann se lè albòm nan soti epi nou tou prezante djaz la tout albòm? Bon sa rive tout djaz, Nu Look pat soti ak albòm, e Disip pat soti ak albòm, anpil djaz, Vibe pat soti ak albòm, Kay pat soti ak albòm. Ou konprann sa? Si m pran di w lis la, w ap wè anpil djaz ki pa t soti al albòm. So, i gon bagay ki enpòtan fò w kòmanse. No matter what, fò w kòmanse. Paske jounen jodi a, sa n ap gade la Konpa Event, Konpa Event pa t kòmanse konsa. Jounen jodi a, e m ka di l ke moun fache, ke moun pa fache, anpil moun k ap swiv ou konnen ap y ap de tèt yo, so, ou pa t kòmanse konsa. Fò w kòmanse yon kote. Fò w kòmanse. Di, e, oh, genlè m miss Disip wi. Anpil fwa m pral di Flèch, m di Disip wi. Sa te rive Gazzman tou, anpil fwa lè l pral di Bodo epi di, ah! Bodo! Sa ka rive. Sa ka rive. Epi sòti yon djaz, sòti yon djaz san albòm, e fas a piblik lan, se apati de enpak piblik lan ki pral fè w pwodui albòm sa tèl fason. Tèl fason. Men nan playlist djaz la, kisa n ap jwenn? Paske samdi se grand sòti, nan playlist djaz la, m gentan konnen nou gen 3 mizik. Si gen posiblite pou n jwe 6 ou 8 mizik, ki lòt mizik ke n ap entegre nan playlist djaz la? Ebyen, m pa bezwen fè bal la, konpa rive. Nou ka bay yon avan. Nou mèt tou lage l la? Non, vin jwenn bagay. Vini, m ap plen moun yo. M ap plen moun yo ak bagay. Gen bagay, maestro. Li gen enterè pou moun deplase vin nan bal sa. Apre si nou p ap vini, n a fè m konnen. Men ap gen bagay. Ok. Ki garanti ou kapab bay ke moun ki soti, y ap jwenn satisfaksyon nan sware sa? Bon, sèl sa m ap garanti moun, e se sa k fè m toujou gen yon sèl referans, flèch miltidireksyonèl. Tout kouch yo, lajenès, e moun ki nan mitan laj yo, moun ki, tout moun ap jwenn. Ok. Paske se yon djaz konsa nou fè. Èske djaz la ap jwe ni pou granmoun, ni pou timoun? Ni pou timoun, ni pou lajenès. Tout moun ap gen plas yo, lajenès, tout moun ap gen plas yo. Tout moun ap jwenn. Samdi la a, bonè bonè. Men ki, konbyen minit ke mizik ke nou gen nan repètwa ki deja prepare? Aktyèlman la, pou sòti sa. Flèch pare pou jwe bal nòmalman. Nòmal 12 mizik wi zanmi m. Ah, ah monchè pa fè sa. Bon m di w, e Flèch pa yon djaz, se non an ki new wi, men e motè nou, nou gen motè. Bon, ou pran Djin non djaz. Motè a gen mileyaj sou li. Ou pran Djin non djaz, ou pran Fanfan Tam Tam non djaz, ou pran Kadyal non djaz, Kadyal abitye fè bagay deja depi nan Lakòl Dayiti, se yon chantè, yon vye ewo ke l ye. Nou gen Fefe, tout nèg yo gen eksperyans. Bon, bon m line up djaz la, èske djaz la o gran konplè? An deyò de nou menm ke m konnen an, gita akonpayman m pa konnen l, basis m pa konnen l, e batè djaz la m pa konnen l. Ban m ba w yo non. Pou kot batè a? Bon Djin monchè. Non oh yeah Djin, Djin se batè. Tèlman m ap chache moun m pa konnen wi. Tèlman m ap chache moun m pa konnen. Ban m djaz la, ban m djaz la. Ban m djaz la. Ou vle m ba w bagay? Ban m djaz la. Gen bagay wi. Ah zanmi m. Èske w pa pè Wilfried? Ah zanmi m. Ban m djaz la. Èske w Wilfried fèzè mesye 92. Zanmi m, tande. E. N ap jwe ak 2 kibòd oubyen 2 gita? Ah 2 kibòd. Bon Bodo se 5 kibòd epi n ap jwe ak 2 kibòd. Ah Wilfried fè respè w zanmi m. On kibòd 2 gita. Yon kibòd 2 gita. Nou gen, m pa bezwen pale w de premye gita paske. Non, premye gita se makiki. Plen grennen. Non men makiki. N a pale sa apre. N a pale sa apre, m gen dwa toto. M gen dwa Nou skip ou, nou skip ou la. M gen skip. Mèt kontinye. Nou gen machann kòd. Èske w konnen machann kòd se yon nèg ki te konn jwe nan anbyans, ki te vin isi, ki te pran gita nan men El Pozo, nan kas, nan, e, kòman, bay Rodney a? Moka Kafe. Moka Kafe plen grennen. Ou sonje misye? Mesye, misye k ap jwe avè nou. Misye dezyèm gita? Ah, pa gen ni premye ni dezyèm. Ok, misye gitaris djaz la. Tout moun plen men. Ok. E nou gen Jean. Batè djaz la. Se yon nèg ki fè tout tan ap jwe avè m. Bon Sa vle di m pa bezwen gade l dèyè a. Li konn sa pou l ban m. Gongis la ki moun? Gongis la se pitit Fanfan ki te jwe nan Favonay. Fanfan batè. Oh, Fanfan batè? Wi, One K. Ok. E misye se yon nèg, fò m pwofite e felisite l paske misye se sèvo djaz la. Sèvo djaz la. Nenpòt sa nou bliye se nèg sa k ap rive. Se yon ti jèn li ye, li pa gen madanm nan kay. Nenpòt sa k pase nou pa raple nou, se misye k pou di men sa l te ye. Misye poko gen gwo bil. Yeah. So, Basis djaz la. Basis djaz la se yon ti patnè yo rele Fefe. Misye se yonn nan nèg ki fè m raple Dizay. Tèlman li jwe lou. Woy! Lou, ou pran 50. Wilfried, m pè pou ou wi. Ou pè pou mwen oubyen m pè pou ou? Non, mwen menm, m prale a 2 je m, a 2 zòrèy mwen ouvè samdi nan Hollywood Live. Pase fò Vin pran bagay, Wilfried. Fò gen pou je, fò gen pou zòrèy. Vin pran bagay. Fò gen pou je, fò gen pou zòrèy. Ah, Wilfried vin pran bagay. Ok, e vle di ke djaz la o konplè. Èske n ap jwe avan oubyen san van? E, n ap jwe avan wi. Konpa, m pa di w n ap jwe pou tout jenerasyon nèt. Tout jenerasyon konfondi. Bon bann mizik nèg van ap chita. Van kibòd oubyen van. Kòman van kibòd la Wilfried monchè. Si wap fè bagay fè bagay si w pap fè bagay pa fè bagay. Si m pa gen bakòp m pa gen bakòp men m gen bakòp pou bagay map fè bagay. Ok ki vle di ke nap jwe a 2 ling van. Tankou nan ling van an èske w gen yon preferans èske se twonpèt saks oubyen. Saks twonpèt. Saks twonpèt. Èske samdi la a, manman pitit mare senti. Men, m jwenn yon konfidans lakay nou, èske se pa rapò a nonb de repetisyon ke nou fè, pa rapò a preparasyon ke nou fè, nou pa ka tann, m santi ke nou pa ka tann pou samdi a rive, pou n fè prezantasyon, pou n bay moun yo bagay. Konfidans sa a, èske se repetisyon, ki kote l soti menm? Ou di l. Tout, tou lè 3 bagay yo anjandre. Abitid, repetisyon, eksperyans. Ok. Konbyen tan nou gen depi n ap repete ke moun pa t konnen oubyen yon bon ti tan? Maestro, reponn nou. M gen 2 mwa ap repete. Nou gen 2 mwa ap repete. Wilfrid se djaz m ap fè. M p ap fè yon jwèt. E anpil moun, lè anpil moun pral gade, oh djaz sa p ap fè eyap, p ap fè eyap. E sa yo pa souke m paske Jezikri te vin sou latè, te vin pote bòn nouvèl pou nou. Yo te di l fou. Sa k pi rèd la, yo plen l anba baton. Apre yo fin plen l anba baton, yo kloure l. Yo te di menm bagay sa a pou. Ki mwen? Si jounen jodi a, pèp ayisyen pa ka gen respè pou Gazzman Couleur, pou Richie, pou Arly Larivière, bon, m p ap okipe yo. Yes. Poukisa pou m pa fè djaz la pou yo? Yo te di l pou Gazzman lè l al fè Disip, yo di l pou Gracia lè l al fè Mass Konpa, yo di l pou Nicky lè l al fè Harmonik, yo di l pou tout moun. Depi w kite yon djaz w al fè yon lòt djaz. Men Bodo, èske sa tou, paske tout moun konnen ou te nan Disip, ou se te yonn nan figi ki te reprezante djaz la. Kounye a tou, èske sa pa vin mete yon pi gwo chay sou do w, kote ke sa ke w, pwopozisyon w ap fè samdi a avèk Flèch la, pou l se yon bon bagay? Paske pa rapò a kote w soti a, ou sot nan yon echèl ki wo. Lè w di Disip, Gazzman, mesye sa yo fè anpil bagay. Kounye a la, ou pa ka pote kenenpòt ti djaz. M ap itilize tèm sa menm wi. Ou pa ka pote kenenpòt bagay ba nou. Èske sa tou pa vin fè w gon chay sou do w, lè w ap delivre, fò w delivre yon bon bagay, epi fò l rete. Wilfried, ban m di w, jounen jodi a, èske w konnen m ap fè djaz la, Gazzman Colè ta sipoze rele m. Pou l congratulate w? Pou l di m ke li fyè de mwen. Poukisa? Paske kòm yon pwofesè. Ok. Jackito ta sipoze rele m pi di jounen jodi a, m fyè de ou. Paske jounen jodi a, ou aprann de nou. Eksperyans ke w te pran la. Eksperyans ke m te pran. E m panse fanatik Konpa Dirèk ta di, Bodo w ap jwe lontan, ou pase eksperyans e lakòl, m ap salye Fredo sou, Fredo, Alphonse Patrick Duret nan sans sa. Jounen jodi a ki te aprann mwen, Pierre Pelota ki te aprann mwen, Jackito ki te aprann mwen, Gazzman Couleur ki te aprann mwen, jounen jodi a m ka gen pwòp djaz mwen. Paske sa rive m lòtrejou, paske pandan m ap jwe mizik la, m ap travay, m toujou ap travay. M ap travay, m al nan yon reyinyon yon konpayi lòtrejou ki fè m konprann. Gen konpayi, lè w kite yo, w al fè afè pa w, yo lènmi w. Men gen konpayi ki kontan paske benefis lan pou yo, kredi a pou yo. Jounen jodi a, m panse m te ka jwenn kòl sa yo pou yo di m, yeah, ou t aprann nan men. Non, poko, fò yo wè sa w ap fè a dabò. Paske, m ka di. M panse apre premye prestasyon ou gen dwa resevwa kòl sa yo. Bon, jiskaprezan m ap tann. M ap tann, men m panse ke m nan biznis lan lontan. Jounen jodi a fò moun sa yo ta fyè de mwen ke m soti mizik deyò. E mesye te ka rele m pou yo di tande non, ou choute deyò wi, ou choute anndan wi. Ou konprann sa m tande yo wi. Ou konprann? So, m panse ke. Men w konn fratènite sa, brotherhood sa, nou prèske pa genyen l nan biznis lan ankò. Non, pa genyen l, pa genyen l maestro. Ou konn tande pa genyen l. Jounen jodi a, ban m di w yon bagay men. An nou pran egzanp, an nou pran Valéry Lézin ki gen best definition jodi a. M pa yon moun ki te ede misye gen studio a, mwen se te premye moun ki te vann misye yon piano ki ka sequence pou l aprann sequence. Jounen jodi a m fyè ke Valéry Lézin etabli l an granmoun nan HMI la. Epi m fyè tou pou m rele l aktyèlman la m gen biznis mwen ki te studio pa m ke m fenk fè la tou. Se Valéry Lézin k pou ploge tout fil pou mwen. M te ba w sèvis, vin ban m sèvis back. M te ba w kout men. Ou pa ka yon lènmi pou mwen, ou pa ka yon konpetisyon pou mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Jounen jodi a Disip pa janm ka yon gwoup ki an konpetisyon avè m, paske se la m te lekòl. Jounen jodi a Disip kontribiye nan kisa Bodo ye jodi a. Ou konprann sa m ap di w la? So, no matter what, m ka sou Facebook m ap bat kò m, m ap anmède kò m, men m konnen ke m jwenn plis bagay pozitif nan Mangas Band ke bagay ki negatif. Ou konprann? Misye ban m ti dezòd, anpil ti dezòd, anpil ti dezòd wi. Men? Anpil ti dezòd, men m pa pral gade sou dezòd yo, m pral gade kisa l te fè m ki te byen. Ou konprann? Paske mesye a Carnivè ou non li vann mwen. Li vann mwen epi m te m te asire m e tou tout matirite m, tout mwen menm pandan l ap vann mwen an pou m te egziste kòm Bodo. Ou pa t fè l wont tou? M pa fè l wont. O maestro, ou wè lè m tounen nan disip mesye a di dwèt file a retounen, bagay yo rekòmanse. Men kanmenm nan menm dosye Disip sa a, èske èske pa gen mizik Disip ki nan pikòp tankou Sexy Love pa egzanp? Paske yo di m daprè enfòmasyon ke m genyen, yo fè m konnen nou ka pikòp bagay Disip k ap mache. Bon, Verite ou manti? Djaz la pa yon copycat Disip. Li p ap janm al jwe Disip. Men Sexy Love pa egzanp kòm yon mizik, pa mizik Gazzman, pa se yon mizik Shedley Abraham ke Gazzman te chante. Bon, m granmoun, m ka rale nenpòt sa m vle, nenpòt kilè. Paske Disip sa, mizik sa m panse se mwen ki te fè l mache. Fò w ban m kredi a. Disip dous. Men, nan menm mizik sa, m pa konn si w t ap gade vandredi swa, Disip t ap jwe mizik sa nan West Palm Beach, te gen Guy Benson ki se aktyèlman kibòdis djaz la. E te gen yon kou rate. Zam nan tire, pa t gen katouch andedan l. Mesye yo oblije, Gazzman oblije reload. Reload bagay yo. Ou menm etanke yon kibòdis ki gen anpil eksperyans e ki fè l deja, èske pafwa ti echap sa yo konn rive? Monchè, m ka jwenn moun k ap tire bal dèyè. Guy Benson se yon bèl jwè. Se yon bèl jwè. E sa ka rive li vin ranplase yon move eleman. Men sa ka rive a ka rive nenpòt ki moun, m pa konn ki sa l te ye. Paske lè yon mizik fini, ou konnen mizisyen yo konn ap bay blag lè yon mizik fini. Pase yo rele mizik kòmanse, misye mal kòmanse, yo oblije kanpe djaz la. Non, tande, sa ka rive maestro. Se ou k pou di m, m pa konnen, m pa yon mizisyen. Se yon bèl jwè, e se yonn nan nèg ke m vrèman apresye. Ou konprann, menm ke m kite yon sigarèt nan djaz la, limen de bò, men se yon nèg ke m apresye, sajès misye, se yon nèg, m renmen misye. Ou konprann, e san ipokrizi, se yon nèg konsa m ye. Ou konprann? Èske w konnen yon mizik konn fini epi mizisyen ap bay blag, kareman sou djaz la? E sa fèt. Epi yo rele yon mizik, epi se lè sa ou pral chèche ki kote w ye, ki kote w pa ye. Sa ka rive. Sa ka rive misye al tonbe yon move kote. Men se pa fòt li. Se pa fòt li. Ok. E pa fòt li, m konnen misye kòm yon nèg ki konn jwe. Pou m ajoute. Fanfan Tamtam, ou menm etanke yon tanbourinè, èske ti mishap sa yo tankou yo, lè zam nan tire epi l pa gen boulèt ladan l? Li ka rive, l ap rive ankò. Ban m ba w yon egzanp. Nenpòt sa w ap fè a, m ap pale avè w nan entèvyou a la, m ka imajine yon bagay nan sèvo a, li pa ba bouch la òd pou l di l sa sèvo a panse a. Epi m di yon lòt pawòl. Ok. Ou k ap jwe kibòd lan, sèvo a di yon, ba l yon bagay pou l fè, epi men an fè yon lòt. Epi se yon lòt bouton. Si l rive, l rive, l rive, l rive. Sa se yon pwoblèm. Sa se yon pwoblèm. Men si l rive yon fwa, se imen. Ok. Kòm se premye fwa l te rive m te wè l, kòm Bodo se yon eksperyans. Men m ta swete sa pa rive nan grèd premye la, Bodo. Oh, dwèt file, maestro, woy! Se sa. Maestro, ban m di w. E Gazzy ki te ban m non dwèt file a, se pa san rezon, se pa figi m li t achte. E m gen anpil rekonesans ak gwo kibòdis yo. M ka site Ti Pouch, m ka site nan jenerasyon nou an, m ka site Nickenson Prud'homme. Monchè, ou konnen Dano pa la, m regrete misye. Sa k fè sa? Se yonn nan nèg ki te konn fè m mache. Se sa te konn challenge ou? Li te konn challenge mwen paske l ap chèche pou l plen m epi m ap plen dèyè l nan lòt bò. Paske misye te gen yon gospel ke m te renmen ki t ap fè m mache epi mwen m ap siwè l nan dèyè l tou ki t ap fè l mache. Ok. So, m sonje misye, ou konprann? E anpil respè pou kibòdis yo, m konnen djòb la li pa fasil e tchenmay la li pa ofri nou anyen men nou renmen l. Nou renmen l, men guess what, èske w konnen etchenmay la, e pa paske l pa gen kòb non, se nou ki mechan wi. W ap gade Arly avèk Richie ki dozado epi se yon lajan, yon lajan sere. Garanti. Lajan garanti wi. Yon lajan garanti. Nou pa konn kòb. M pa pral antre nan optik sa, m pa pral antre nan biznis nèg yo, men mesye. Men, tankou lè yon djaz ap soti konsa tankou Login, èske nou gen yon tagèt oubyen nou just soti? Oh, Flèch. Pa fòt mwen. Flèch. Wè, e menm, Granmoun sou Wilfrid. Wè, e menm sa k te rive Guy Benson nan ki t rive m la wi. Wè, wè lavi a. Se sa. Wè sa m sot di w la. E sa k rive Guy Benson nan wi. M tire pa gen. Guy Benson big up wi zanmi. Trèt. M tire pa gen bal non. M tire pa gen bal non. Tankou lè Flèch lè n lage, èske n gen yon djaz nou tagèt, nou gen yon mach a swiv oubyen nou menm nou plis anvizaje kreye liy pa nou? Monchè nou pa tagèt okenn djaz. Men pandan nou pa tagèt okenn djaz la, èske nou wè jan Klass ap mennen nan biznis lan? Nou pa pè l non. Respekte l men n pa pè l. Nou respekte l, fò nou respekte l, men nou pa pè l. E Disip, nou respekte w, men nou pa pè w. Nenpòt jou w vini, n ap plen bouda w. E nenpòt ki djaz, n ap respekte moun ki la avan nou. Men se yon 4 pa 4 nou ye tou teren. Labou, lapli, solèy. A, la, a tout e 4 pa 4 wi. 4 pa 4 Wilfrid. Nou pa pi fò, tande, tande. I gon difrans, moun yo pral konprann ke Bodo ap fè djòlè, i panse se yon moun ki fò. M pa pi fò pase pèsonn. Men m pa pè okenn moun tou. Paske m gon basic mizikal. Lè m ap pale de mizik, m konn. Aktyèlman la, e s on fyète pou mwen. li rapid, li yon patisyon rapid, èske w konnen se pitit mwen k ap aprann mwen sa? Paske pitit mwen jwe ni pyano, li jwe flit, li chante tou. But ou konnen patisyon flit ekri yon ti jan pi rèd ke keyboard. Li aprann mwen. Men se mwen ki te kòmanse moutre l. M fyè tou, jodi a se pitit mwen k ap di m, tande fò n pran vitès, fò n pran vitès. Ou konprann? Fò n mache, mache prese. M respekte moun men m pa pè moun. M pa pè moun. Samdi n ap jwe a Zenglen. Nan moman la a, si gen yon djaz ki gen albòm k ap mache jiskaprezan, Zenglen se yonn nan djaz ki gen yon bèl albòm. E de bèl chantè devan djaz la. E kanmenm se pa yon konpetisyon mizikal, men lè yon jèn djaz w ap jwe avèk djaz sa yo tou, fò toujou fè mwayen nou, paske yo menm yo gen yon avans. Yo gen yon avans, yo gen yon nonb de tan ke yo la, yo gen albòm, yo gen yon baz. E èske nou menm nou prepare, nou repete enough pou ke nou menm nou fè mwayen nou, tankou lendi nan DYS News, lè mwen e Madadou rankontre, Pase nou gen shit nou pral grade djaz la pou n ba djaz la pwen. Eske n ap fè mwayèn sa nan bal samdi a? Wilfrid, m pral dèyè 200 pousan pou m jwenn whatever sa m jwenn nan. Ok. E jwe avèk Zenglen, m te nan Zenglen. Ki mizisyen ki pa ta renmen jwe nan Zenglen. Bondye te fè m gras sa paske m te toujou swete jwe nan Zenglen, m pase l. Anpil respè, enpi guess what m ap tou di w sa, m ap jwe yon mizik Zenglen. W ap jwe yon mizik Zenglen? Pou 30 an Zenglen, Zenglen, jounen jodi a, ni fanatik, ni mizisyen ki ta va konprann kanpe anfas Zenglen, m panse nou engra. Zenglen kenbe nou an vi pou anpil tan. Anpil kouraj bro Brutus. Ou konprann sa map diw la? Se yonn nan se yonn nan pwoblèm ayisyen, nou pa vle valorize moun ki te kenbe nou an vi. Brutus gen lòt opsyon ke mizik. E pa vre? Men li kanpe la pou satisfè nou. Onore l, pa kite l mouri. 30 ans. Pa kite l mouri. Pa kite l mouri. Gon moun ki mande ki moun kap fè son. Atchè, m pap pale bagay sa. Mezanmi nou gon enjenyè de son. Wi. Pase sa trè enpòtan tou wi. Move, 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 move. Byen repete, byen prepare, si w pa gen son. Wilfried, èske w konprann lè m di w m al dèyè 200 pousan pou m jwenn sa m ap jwenn nan? Yeah. Mezanmi tout bagay prepare bò kote pa nou. Tout ti vis. M al fè djaz. Si m pa, Dadou te di malere pa fè djaz. Malere pa fè djaz. Malere, èske w wè malere, èske se malere k ap, èske w wè se malere ki la? Di m Wilfried. Reponn Wilfried. Bon m poze w kesyon. Bon m ap fè entèvyou a. Wilfried, èske w wè se malere ki la? Non, jan m wè nou la, m pa kwè n malere. Ti kò n bon. Thank you. Pase djaz la parèt a 3 mizik, videyo lage, nou gentan anonse n ap soti. Gen bagay k ap lage toujou la an desanm la. Kilè, èske n ap travay sou albòm? Kilè n ap jwenn albòm djaz la? Wilfried, jiska prezan se Vaval ki sipoze fè m siy epi bagay lage paske m pare, se yonn nan rezon m gen studio pa m, kwake m poko open li a tout piblik la, paske Valery poko pase, ou konnen fò Valery pase, paske ou wè Valery gen studio tou, se pa konpetitè mwen. Zanmi. Se yon anèks. Ou konprann sa m ap di w la? E fò Valery vin fikse tout sa l gen pou l fikse nan studio a. E nou gen tout mizik nou deja pare. So. Men èske albòm sa se yon pwodiksyon de djaz la? Èske pase sè dènye tan e reyalize yon albòm, djaz yo chache lòt bagay, lòt pwodiktè, lòt koulè. Kijan ke ou menm n ap fè l andedan Flèch? Monchè se nou ayisyen ki toujou konprann bagay yon lòt jan, lè yon moun pran yon bagay nan yon lòt moun, nan men yon lòt moun. Ou wè gwo atis ameriken yo, ou mèt wè moun ap fè hit li te pran yon bagay nan men yon lòt moun. Yon lòt moun ki bal hit la. M pa gen moun ki plase pou sa. M pa gen okenn gwo tèt. Guess what? M bezwen Richie, m bezwen Gazzman, m pral rele Arly. Paske yo fè bagay, yo ka banm yon direksyon. Si yo pa vle, yo pa vle. M ap fè apèl. Men mwen m ap fè apèl. Paske m vle prezante yon bagay ki diferan. Si yo pa vle, yo pa vle. Wè m tou lanse nouvèl la la, Arly m ap vin sou ou, Richie m ap vin sou ou, Chedly Abraham m ap vin sou ou, m ap vin sou tout nèg yo. Si yo pa resevwa m, yo pa resevwa m. Paske m pa pral fè tèt gwo, ou konprann? Pou m di, a m pa ka tcheke entèl, paske e le plis mwen bèl, se le plis nou bèl. E se youn nan bagay ki pa gen nan etchenmay la, nèg yo pa wè nou, yo wè mwen menm. M pral tcheke Ti Linèt. M pral tcheke Patrick. M pral tcheke tout moun. Ou konprann sa m ap di w la? Ki pwojeksyon nou 2019, 2020 pou albòm nan? Kòm 2019 la sanse fini. 2020 albòm nan. Albòm nan 2020. 2020. Bèl bagay. Men kanmenm, samdi, avan samdi, èske djaz la ap òganize okenn anyen pou fè yon prezantasyon fòmèl avèk medya oubyen se nan prestasyon an n ap prezante mizisyen yo? Vaval, m te pale sa avèk Vaval yè, li te prevwa fè yon konferans de près nan menm samdi a, e tout moun ap la, men sa k vin rive, menm samdi sa se yon samdi k ap tèt cho, m ap mande si l pa ka fè yon lèt pou envite tout medya, so n ap travay sou sa, e li ankò bonè. Ankò bonè. Men kanmenm, samdi a se randevou a 10 è di swa, pou moun yo kòmanse vini, vin manje, vin pran ti mizik, pase djaz la ap jwe, se Flèch avèk Zenglen, samdi. E nou pare nou menm pase m wè nou motive, m wè Fanfan, Fanfan trè motive, Fanfan trè relax, m wè Bodo trè, Bodo vin gon asirans jodi a ke m pat konn wè lontan. Men Wilfrid m aprann e m tande M tande Didi and Venus, m tande e m tande Wilfrid, m tande Dadou Diyosa, m tande Guy Wewe, m tande e Kit Kat, kòman e Haiti Biographie. Anpil tout sa ki anglobe medya m tande yo. M wè pouki n ap plenyen, m wè kisa n ap chèche. M pa travay pou tèt mwen pou m parèt bèl. M travay pou m rive sou moun yo. E m panse ke anpil moun pral ap ban m bwa, anpil moun pral, ou konprann? Men m bezwen, menm moun k ap choute sou mwen yo, m bezwen yo. Paske m ap bezwen kritik la pou m konnen kisa pou m manyen. Paske m ta renmen lage yon bagay nan plat la ki ke tout moun ka degiste. Ou konprann? Nou deja tande l, Bodo bay anons lan, Fanfan Tam Tam la, Flèch, samdi swa, Hollywood Live, Flèch, Zenglen, fè deplasman, soti, vin ba mesye yo love la, vin bat bravo pou yo, vin gade sa ke y ap pote, paske mwen menm m ap la ni ak zye m ni ak zòrèy mwen, fò mesye yo fè je m plezi e fè yo fè zòrèy mwen plezi, paske se sa ki reyèlman enpòtan nan soti Flèch la. Nou menm nou bay sipò pa nou an, kounye a se jwèt pou ou, ou menm melomàn, ou menm fanatik, kèlswa fanatik djaz kote ye a, samdi Flèch envite w pou vin nan Hollywood Live, pou vin gade sa y ap pwopozisyon ke y ap fè a. Si ou pa gade, ou pa prezan, pa kritike. Fò w konsome, fòk ou la. Pa kite moun vin di w, pa pre opinyon lòt moun pou opinyon pa w. Ou pat la w tande entèl di w ap repete. Nou pa jako repèt. Fè deplasman, vin asiste djaz la, epi lè sa a, n a di Bodo men sa m panse, men sa m panse, men sa m panse. Mesye, se te yon plezi pou m te resevwa nou. E kòm m te gentan fè Benn avèk Adial, m panse nou menm kòm poto mitan djaz la, nou fè l. M swete nou kontinye batay, kontinye milite, paske nan biznis sa a, pa gen moun k ap ba w chita, se ou k pou chache plas ou pou chita. Se swa w chita sou janm on moun, apre lè machin nan bay on sakad zanmi m, ou tou chita nèt, pase pa gen moun k ap ranje ba w chita, se ou menm ki chache plas nou. De tout fason, m swete nou kontinye travay, m ap tann albòm nan, e samdi, n ap fè deplasman pou n al gade, se te on plezi. Fanfan, si w ta gen on mesaj de motivasyon pou ta kapab ankouraje moun ki, pou moun yo soti, pou moun yo vin gade bèl djaz la, se ki mesaj ke l t ap ye? Bon, dabò, m ap remèsye ou menm Wilfrid, ki te ban n opòtinite sa a, nan moman sa a, pou ke nou pale an lon e an laj de la fòmasyon Flèch. Epi, lòt mesaj mwen genyen, se sitou moun k ap konsome konpa a. Li enpòtan, li primòdyal pou ke moun yo gen zye sou nouvèl fòmasyon mizikal yo. Se vre, majorite moun, lemonn antye, tout moun toujou renmen tou pare. Men li enpòtan tou pou gen zye pou ka dekouvri de bagay pozitif de lòt kote. Sa vle di li enpòtan pou moun an jeneral k abitye al nan djaz, al nan bal, fè deplasman samdi 12 oktòb Hollywood Live pou al gade fòmasyon Flèch kijan sa pral ye. Se sa ki pi enpòtan. Èske w ap fre? Djaz la o gran konplè ap fre. Bodo. Se tanperaman nou. Bodo, e motive moun yo paske w ap travay nan biznis la lontan. Gen anpil moun ki te renmen w, gen anpil moun ki apresye talan w. Ebyen, on retou Bodo M panse se kèlke choz, e sa w ta di moun yo, paske nou bezwen yon Hollywood Live ki ranpli, e nou bezwen moun ki pou bat bravo, nou bezwen moun ki pou vini pou kritike, nou bezwen tout moun la nan Hollywood Live. E Wilfried, m pap fè yon djaz pou Bodo montre moun ke li fè djaz. M fè yon djaz pou zanmi, fanmi, fanatik, yo gen aksè pou yo di Bodo tande m pa renmen sa, m vle sa. M vle sa paske si m t ap fè l pou tèt mwen, tout lakay mwen konn jwe mizik, m t ap fè l avèk pitit mwen, pitit mwen konn jwe mizik, li t ap chante pou mwen. Men m p ap fè l pou kont mwen, m p ap fè l pou fanmiy mwen, m ap fè l pou fanatik yo. Fanatik yo gen dwa, yo gen aksè pou yo kritike e yo gen mwayen pou yo rele m tou pou di Bodo m pa renmen sa, m vle sa. Paske m pa, si m t ap fè l pou kont mwen, m t ap fè l lakay mwen, m fenk fenk di w sa. So, li open pou fanatik yo, gen sa yo renmen, yo gen sa yo ka pa renmen, e ke n ap travay pou yo, n ap tande yo. Ou konprann? Se sa m mande, vin ankouraje m, vin kanpe dèyè m le 12 oktòb nan Hollywood Live, ou konprann? E pandan ke m ap pwofite salye Biggy Production, yo, nèg sa a Ap travay. Enpeyab. Ayisyen gen pwòp platfòm mizik pa l, easymusic.com. W ap jwenn tout albòm yo an eksklizivite. Download kantite mizik ke w vle. Chache mizik ke w vle koute a fasil, san piblisite pa deranje w. Ou ka kreye lis mizik ke w vle koute pou jounen an. Easy Music ap fè tande mizik ou, pataje mizik ke w renmen yo ak moun ke w vle. Dekouvri nouvo atis ak anpil mizik. Easymusic.com se mizik a gogo. Easymusic.com disponib sou Google Play e Apple Store.